Bonswa tout moun! Kòman nou ye? Sèvis m ap mande nou, silvouplè abòne avèk chanèl la pou mwen. E ou menm tou ki gentan abòne avèk chanèl la, m ap di w mèsi. Pa bliye envite de twa zanmi w abòne avèk chanèl la. Ok? Kesyon m ap poze tèt mwen. Èske se Jovenel Moïse ki pwoblèm peyi a? Ok? Non. Se pa sèl Jovenel Moïse ki pwoblèm peyi a. Ok? E pa sèl Jovenel Moïse k ap vòlè kòb peyi a. Ok? Pase pran senatè, depite, tout, tout ap vòlè kòb peyi a. Imajine w nan peyi kote manje liks, bagay yo pa dous. Galon lwil ap vann 120 dola, sak siman ap vann 120 dola, li te moute la 130 dola. Ok? Sa vle di malerèz pa ka manje nan peyi. Se sèl Ayiti manje liks, kèlkeswa lòt peyi, kèlkeswa ou pa t ap travay, gen kote ou ka al dè manje gratis. Men Ayiti pa gen sa. Ok. Pwoblèm peyi a se pa sèl Jovenel Moïse ki pwoblèm peyi a. Laboujwazi ap kokobe nou. Poukisa? Imajine w, lè Jovenel Moïse te moute pouvwa, Jovenel Moïse te deside, te vle fè yon bagay pou peyi a. Men, boujwazi ap kokobe, ap kokobe nou, epi tou yo pa vle Jovenel Moïse fè anyen. Ok? Jovenel Moïse ladann tou wi, ou konprann? Jovenel Moïse ladann tou, mwen menm m ap pale w la e pa poutèt m se, m renmen Jovenel Moïse. Ou konprann? Men verite a fò bay li. Ok? Se pa sèl Jovenel Moïse ki pwoblèm peyi a. On peyi, vire tounen se manifestasyon. Vire tounen y ap kraze, y ap brize. M pa gen pwoblèm ak manifestasyon an, paske grangou a di anpil, ou konprann? Men, pwoblèm mwen gen avèk pèp la, y ap manifeste, yo tou pwofite vòlè afè moun. Afè kiyès y ap vòlè ankò? Afè ti malerèz. Ou konprann? On moun ki gen dwa nan peyi etranje ap leve bonè pou l travay, pou l fè on ti aktivite, ou konprann? Se li menm lè gon pwoblèm y ap kraze. Ou konprann? M pa gen pwoblèm, grangou a di. Poukisa nou pa kraze bagay laboujwazi? Yo menm k ap pije nou. Ok? Se yo menm k ap pije nou. Yo ta renmen wè Ayiti toujou nan povrete. Pou n toujou al, nou tèlman bagay la pa bon pou nou, nou vin tounen on chyen fou. Poukisa? Jodi a nou la. Jodi a tande nou Chili. Tout nou nan tout, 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 tout kwen peyi a. Ok? Tèlman bagay la pa bon pou nou. Ou panse si lakay te bon, nou t ap fou, konprann? Lè n al nan peyi moun, lè nou rive, yo maltrete nou, yo tiye nou, yo krache nan figi nou, yo ponyade, yo fè nou tout kalite mechanste. Ki moun nou gen pou defann nou? Kèlkeswa yo te tiye yon moun, yo te tiye yon Ayisyen, kiyès ki janm defann nou? Nou pa gen moun ki pou defann nou. Tout ki moute sou pouvwa lè ti pèp la t ap vote yo, m ap fè, m ap fè, m ap fè, m ap fè, men lè yo vin prezidan, yo bliye si e ti pèp la ki te ba yo pouvwa. Ban m di nou yon bagay, nou konnen grangou nan vant pa dous. Nou konnen grangou nan vant pa dous, se espre nou fè. N ap toupizi malere, malerèz. N ap tiye pitit yo. N ap fè kadejak sou yo. N ap fè yon pakèt bann vye bagay sou yo. Konprann? N ap ba yo zam pou y al tiye, kraze, brize. Poukisa zam sa yo, lajan sa yo, nou pa pran yo? Nou kreye yon aktivite, nou kreye biznis nan peyi a. Lè konsa, ti jèn t ap bouke vòlè, ti jèn t ap bouke al Chili, ti jèn t ap bouke al kèlkeswa peyi a. Pa gen pi bon ti peyi ke Ayiti. Lè w nan peyi etranje se chak mwa w ap peye bil, lakay se chak 1 an 6 mwa. Ou konprann? Sa vle di si lakay te bon, pa gen sekirite. Gen anpil moun ki ta renmen rete nan peyi yo. Ou konprann? Pa gen sekirite. Lè w Ayiti, se ou sòti, se lè w antre lakay ou, ou konnen. Ou konprann? Depi w poko antre lakay ou kè w sote. W ap fè yon ti biznis, w ap veye anwo, w ap veye anba. Poukisa ou pè pou yo pa tire w? Si vòlè a te vin pran sa w gen nan men w lan, li pa t ap tiye w? Li fin pran sa w gen nan men w lan, li tiye w. Kot bagay sa prale nan yon peyi? Hum? Timoun 12 an, 15 an, ap pran granmoun, tout moun gen pou granmoun, men mwen menm tou m gen pou m granmoun, ap pran granmoun 50 an, 60 an, 70 an, poukisa? Se pa fòt yo. Imajine yon manman ki gen 4, 6, 7 pitit, Menm youn li pa ka mete lekòl, menm youn li pa ka ede, se timoun sa yo demen si Dye vle, lè timoun nan vin gran se li menm k ap brase pou l bay manman, pou l okipe kay. Konprann? Kot bagay sa prale? Humm? Non pe, kounye a bagay yo tèlman di. Menm lekòl, on peyi, manifestasyon chak jou, kraze brize, chak jou, chak jou, chak jou. Manifestasyon fè timoun pa ka al lekòl. Pa gen lopital. Grangou ap tiye nou. Li lè li tan. Ann pran konsyans de tèt nou. Ann pran konsyans de eta nou. Èske n ap kite Ayiti peri? Èske n ap kite Ayiti jan l ye a la? Jiskilè m ap di m gon peyi? Jiskilè m ap mache nan fatra? M bouke mache nan fatra. M bouke mache sou mò. Pèp la ap manifeste, polisye ap tiye yo. Polisye a ki wòl ou? Sèvi se pwoteje. On pèp pa ka nan grangou konsa pou ap tire sou li. On pèp pa, pitit yo pa ka al lekòl, yo pa ka manje, ap manifeste pou ap tire sou li. Non. Konprann? Nou fè mal tou polisye yo. E se sitou m konnen tou yo tiye anpil nan nou tou, men nou fè mal. Konprann? M pa gen pwoblèm jiska nos jours avèk manifestasyon an. Silvouplè, lè n ap manifeste, gon jan pou n fè bagay yo. Ann sispann kraze, brize p ap mennen nou ankenn kote. Dayè nou deja pa genyen deja. Ti sa nou gen deja twò piti. Ann nou met tèt nou ansanm non. Ou konnen si nou met tèt nou ansanm nou kite anbisyon, nou kite gwo lide, Ayiti ka vanse. Si nou tout nèt met men nou nan pat la, nou sispann vòlè, piye peyi a, Ayiti ka chanje. Wi Ayiti ka chanje, nou ka gon bèl peyi. Wi Ayiti ka chanje, Ayiti ka chanje depi n gen konsyans. Sèl Jovenel Moïse pa ka chanje peyi a. Se nou tout nèt ki pou mete tèt nou ansanm pou nou mete men nou nan pat la. Ann sispann piye. Fè m konprann. Dat mwen tande on dola 50, on dola 50. Dola 50 sa a di m ki sa l fè. Jiska nojou pa gen moun ki konn sa dola 50 lan fè. Dola 50 sa te ka fè, te ka bati lekòl, te ka bati lopital. Nou tout vwayaje. Nou tout vwayaje, nou wè kote, nou wè, nou vwayaje, nou wè, nou al nan peyi etranje, nou wè gen bèl bagay. Nou wè kòman peyi fonksyone. E pa wè nou pa wè. Se mechan nou mechan menm. Ayisyen nou pa moun. Depi nou ka manje, nou pa bezwen konn doulè ti malere a, ti pèp la k ap soufri a. Grangou nan vant pa dous. Konn gen moun ki dòmi konsa, ki leve konsa, pa menm wè sa yo pral manje. Grangou nan vant pa dous. Ann pran konsyans de tèt nou, de eta nou. Nou vle yon lòt Ayiti. Sispann kraze brize, sispann detwi pwòp nasyon w. Nou tout s on sèl, nou tout gon sèl san k ap koule nan venn nou. Pran konsyans de tèt nou. Ann pran konsyans de eta nou. Ok se sa m te vin di nou. Li lè li tan. Kite timoun yo al lekòl. Bay timoun yo yon chans. Timoun sa se yo menm ki pral avni peyi a demen si Dye vle. Ou konprann? Paske mwen gen pou mouri, ou gen pou mouri. Se pitit pitit nou oswa pitit nou ki pral sèvi sosyete a. Ki pral sèvi kominote ayisyen, ayisyèn nou an. Li lè li tan pou n sispann kraze brize. An nou renmen. An nou renmen youn ak lòt. Ayisyen tèlman mechan. M swiv yo menm. Menm se yon ti chanèl YouTube m fè. M di yo silvouplè nou ka ban mwen abòne. Se konsa yo di m. Oh m pral ba w abòne. Lè YouTube ap ba w lajan an, se mwen ki pral, e mwen pral bay li? Ah, sa sa ye? Ou bay moun yon jèm. Ki lajan posib? Nou gen anbisyon. Nou gen tout kalite bagay. Nou malfektè. Kè nou di. N ap tiye lòt. Nou san pitye, n pa gen kè. Nou pa gen kè. Non, n pa gen kè. Mwen bouke. M bouke wè twòp san. M bouke wè twòp timoun pa epanye, granmoun pa epanye, tout moun anba bal. Mwen bouke tande. Mwen bouke, m bouke, m bouke wè san, twòp san koule nan peyi a. Monchè tout prezidan ki te konn moute, te konn gen moun ki mouri men sou Jovenel Moïse sa pi rèd. Sa pi rèd. Poukisa? Jodi a yon prezidan, banm prezidan sa, banm prezidan, 2 3 jou n ap mande manifes, oh, n ap manifeste pou n voye l ale. Kite moun nan fè rès tan l. Dat n ap kraze brize, kote l mennen nou? Sa l fè pou nou? Li pa fè anyen pou nou. Se dèyè n ap tounen. Nou p ap janm bouke sispann frite kay vwazen pou vwazen krache nan figi nou, pou yo tiye nou lèd. Li lè li tan, ok? M ale, se te ti videyo sa m te pote pou nou. Mwen pa vle fè l twò long pou nou pa gade l. Ou konprann? Silvouplè, ou menm ki te renmen videyo a, j'aime li. E si w pa renmen l tou, kite yon kòmantè. Ok? J'aime epi pataje. An nou pran konsyans de tèt nou. An nou len renmen lòt. Ann sispann denigre yon lòt. Ann sispann tiye yon lòt paske l p ap mennen nou okenn kote. Ok? Nou se yon sèl. Lè moun nan mouri lè w tiye l, ou pa bouche tou pa w. Ou pa bouche tou pa w. Tou pa w, w ap mouri tou ou menm. Ok? Jodi a w ap tout sa k ap fèt la, se pa de bagay, se anbisyon, se lajan. Lajan se yon fèy papye li ye, se ou menm ki fè l. Ok? Tout sa k ap fèt la, se anbisyon lajan. Nou tout bezwen rich, nou tout ta renmen prezidan, men non, tout moun pa ka prezidan. Èske tout moun ki ka avoka? Non. Nou tout ap goumen pou pouvwa, pou kisa? Pou n ka al piye, pou n ka al vòlè. Nou mèt moute sou pouvwa, n pa gon goud nan mouda nou, 2 3 jou nou rich tèlman n vòlè, tèlman n fè vyòl, nou visye anpil. Ok? M ale, babay, n a rewè pwochèn fwa nan lòt ti videyo silvouplè. Pataje videyo a pou mwen silvouplè epitou j'aime li, envite zanmi w vin abòne avèk chanèl mwen pou chanèl mwen ka grandi, paske m gen anpil bèl bagay m pral pote pou nou, ok? Se te zanmi nou Esther. Babay. Se te zanmi nou yo. Ok, se te zanmi nou Esther ki te avè nou, ki te pote ti videyo sa pou nou. Rete branche, pwochèn fwa m ap tounen nan yon lòt ti videyo. Ok, rete branche. Mèsi lanmou. Mèsi mes amours. Je t'aime très fort. M renmen nou anpil, anpil. Ok, bye.